byen. Se sèlman Ayiti. Se sa k fè, zòn 96, 98, m te ekri yon powèm kote m te di, Ti jwazo ap pati, madan Sara ap pati, resinyòl ap pati, kòbo ap pati, gragra, tout ap pati, koulèv ap pati, rat ap pati. M di epi peyizan gen pou pati wi. Paske si l rete, lè w peze l, li p ap peze yon liv. Epi m di, tout, m te ka di tout plant nou yo, tout prale. Sa se te zòn 98. Powèm nan la, nou gen pou n wè l nan yon liv m ekri ki rele A moi-même. M ta swete nou chak gen youn ladan pou nou wè. E kòman m te predi bagay yo. Sa vle di yo tout yo prale, yo pral fè fon ka vwazin. M te menm pale de pwason nou yo, pwason nou yo k ap kite rivaj yo, paske se nan rivaj la pou yo vin ponn, pou yo ka peple lòt ti pwason. Sepandan, ewozyon, sa vle di mas tè fètil nou yo, lè yo tonbe nan lamè a, yo chofe ze sa yo. Pwason pa vin ponn ankò, e nan kay vwazen y ale. Sa vle di ewozyon an pa sèlman, nou pa sèlman pèdi tè ki konn bay manje a non, nou pèdi tout resous maritim nou yo tou. Ou konprann la, li afekte nou tou. Sa vle di peyizan an vin pa gen mwayen nan men l pandan se li ki poto mitan nan ekonomi peyi a. Mentnan, fò nou panse avèk yo. Nou dwe ba yo valè. Nou dwe alfabetize yo. Alfabetize pa vle di montre yo li ekri oubyen montre yo Montaigne, La Fontaine k ap pale anpil. Non. Montre yo reyalite peyi yo. Montre yo reyalite peyi yo, montre yo reyalite mond lan. Kòman mond lan fonksyone, kòman yo, ki kote yo plase, ki de prekosyon, ki mezi ke yo ta dwe pran. Kisa yo dwe di, kisa yo pa dwe di, paske nou gen yon seri de politisyen fou k ap mache di bagay ki pou kondane nou. Gen yon seri de nèg lè nou tande y ap pale pwazon yo tire sou pèp Ayiti. Pwazon. Pwazon bagay ki pou detwi w. Ou konprann? Bagay ki pou detwi w. Kote w ye la a an oksidan, hein, nan sistèm sa a n ap gade la a, pou yon seri de politisyen ap voye moute epi yo jwenn yon pakèt moun ap swiv yo nan tenten y ap di tankou yo revolisyonè, yo revolisyonè, yo pral kraze. Sa w pral kraze? Ayiti gen yon bagay pou kraze ankò? Ayiti pa gen anyen pou kraze. Kounye a m panse sitwayen, sitwayèn ayisyen, nou ta dwe met tèt nou ansanm pou nou fè travay la. Kòmanse travay la, e sa wi. Se travay la sa wi, pou nou kòmanse l, pou nou rekonstwi peyi a. Alò fò m di nou byen, pa al panse avèk mwen menm ki petèt ka gen yon enterè nan sa. Non, enterè m se wè Ayiti yon lòt fason. Sinon m ka fè nenpòt biznis kote m ye la, mwen viv. Mwen isit an Repiblik Dominikèn depi 2004. M pa jwenn yon moun leve tèt gade m, ni m pa leve tèt gade yon moun. Se sèlman yon Ayisyen ki te oze leve yon fè pou l ban m yon kout fè nan ponyèt. Yon Ayisyen, wi. E pa lontan non. Bon, m pa okipe l. Apre sa, m pa jwenn sa non. Nou konprann? Sa vle di ke m ka viv la wi. Ni non plis tou m pa gen anbisyon pou m vin politisyen, bagay, lòbèy pou m al dirije peyi, non. Se pa bagay konsa. M se yon nèg ki senp. Ou wè m nan lari a, bon, petèt gen anpil nan nou k ap rankontre m, nou p ap konn si se mwen. Petèt vizaj mwen ka fè nou wè se mwen. Paske m pa, se pa bagay konsa m chèche. Sa vle di ke n ap bezwen moun ki gen anbisyon, ki pou dirije pwogram sa, ki pou pote pwogram nan ale kote l dwe rive. Sèlman, n ap gadyen pwogram nan jiskaske l reyalize, jiskaske nou jwenn des hommes et des femmes conscients. Paske m ap tande chak moun k ap pale pou m wè, pou m jije konsyans nou, epi pou m refere nou bay komite egzekitif la pou m di, a, misye kapab. Ou konprann? Paske mwen menm tou m travay nan resous imèn anndan òganizasyon an. Mwen se direktè de pwomosyon e jeran de resous imèn anndan òganizasyon an. Oke? Ann ale la pou nou wè yon ti bagay. FODEPEC ap envite w vin kreye yon pòs pou w travay. Se ou menm ki konnen wi, sa pral depan si w vle travay, ou ka kòmanse kreye yon pòs, kòmanse kreye yon pòs. Pou nou kòmanse avèk ou, nou di w fò w ta gen kapasite pou w enskri 20 moun. 20 moun sa e pa 20 moun ou pral abize, sonje sa m di nou wi. Non. Ou gen dwa enskri 20 moun. Ou enskri 20 moun nan pote pou nou. Moun nan enskri. Men, Moun nan gen dwa nan plizyè kategori. Li gen dwa se yon moun ki ka peye 1500 peso a, men l pa ka jwenn 20 000 peso a pou l gen kapital sosyal la. Lè sa a, moun nan ap rete o nivo manm, l ap tann nou konstwi yon benefis pou li. Paske youn nan eleman pou w vin aktif anndan òganizasyon an, fò w peye kapital sosyal la. Sa vle di ke nou chèche wè nan ki mezi nou kapab abòde des hommes et des femmes ki wè enterè nan konstwi yon referans moral, yon òganizasyon ki kapab asire yo. Men fò m di nou byen, pa bay moun yo manti, tou di yo, lè yo gen yon kapital de 20 000 peso depoze nan òganizasyon an, enben yo gen yon referans, yo gen yon asirans de 100 000 peso ki divize de fason, 60 000 pou sante l, 40 000 pou pansyon l. Si se mouri moun nan ta mouri, ebyen y ap depanse kòb pou yo antere l, rès la pou yo bay fanmi ki pli pwòch li yo. Se sa lwa a di, moun nan ap jwenn li nan ti liv sa a. Se sa k fè, nan liv lan, nan resi ke ou pral ba li a, sa m te montre nou ki gen nimewo a, fò w met konbyen pitit moun nan genyen, èske l marye, si l gen madanm, ak kiyès l ap viv, paske se moun sa yo ki pral sou sistèm nan, se moun sa yo ki prale sou platfòm nan, se yo menm k ap kapab benefisye sa moun nan genyen, se yo ki ka diskite avèk nou sou sa moun nan genyen nan òganizasyon de patisipasyon moun nan. Epi nou di w konsa, ou menm, w ap ganye 10 000 peso le mwa avèk 10 pousan sou chak moun ou enskri. 10 000 peso a se salè minimal ke nou bay pou pi piti, sa pral depann de ki moun ou ye, ki aktivite, kòman nou wè w w ap kondwi òganizasyon an, ebyen lè sa ou ka pran pwomosyon. Lè w pran pwomosyon, sa pa vle di ou pran pwomosyon an grad sèlman, salè w monte tou. Men fòk nou wè ke w ap fè yon travay ki enteresan anndan òganizasyon. Nou pa gen lòt fason ankò nou kapab bay yon moun pwomosyon anndan òganizasyon an, m tou di nou sa. Menm lè nou ta sipliye, menm lè nou ta rele, menm lè nou ta, non, se travay w ap fè a, paske se travay w ap fè bay òganizasyon an ki pou fè òganizasyon an ba w pwomosyon. 10 pousan an nou ba ou an, nou ba ou l yon fason pou si w gen pou deplase. Pa egzanp, si w rete Kafou ou pral Matisan, si w ret Matisan ou pral Kafou oubyen ou pral Dèlma pou al enskri moun, mentnan 10 pousan sa a ou ka peye machin avè l, ou konprann, si w enskri 2 moun, 3 moun, enben, ou gen 10 pousan sou chak grenn moun ou enskri yon fason pou w kapab peye machin. Pa egzanp, si w rete Duarte, ou pral Boca Chica, fò w peye machin, oke, 10 pousan sa se pou peye machin, se konsa l ye. Men, lè n al gade pi ba, nou di bon, piske se yon travay ki lib, se yon travay ki lib, nou pa ba w lè pou antre ladan l, nou pa di w kote pou w ale, se ou k konnen. Ki kote w ap jwenn Ayisyen? Kòman w pral pale avèk yo pou fè yo enterese a pwogram nan? Ebyen, nou di petèt pou nou pwoteje enstitisyon an fas a jan de travay sa, ebyen nou pran desizyon nou di si moun nan enskri pi piti ke 20 moun, li p ap ganye tout 10 000 pèso a, l ap ganye 5 000. Poukisa? Paske nou sèlman konnen nou ba w yon kondisyon. Yon sèl kondisyon nou konnen nou ba w, se enskri 20 moun le mwa. Ki lè w pral enskri yo, nou pa konnen. Sa vle di, pou nou menm, ou gen dwa chita lakay ou, ou pa janm al travay, lè fini ou di ou pa jwenn 20 moun. Men ou pa t al okenn kote. Kounye a la w ap tann pou nou ba w, piske nou te deja di n ap ba w 20 000 pèso, men fò nou ba w 20 000 pèso, non. Nou redui l an 5 000 depi ou enskri pi piti, paske kondisyon nou te ba ou a, ou pa reyini l, nou di w men kòman. Alò, pi piti ke 20 000, sa pa vle di pou rive 10 000, non. 10 000 la ou pi ba toujou, wi. Depi ou rive 10 000, se sou pousantaj n ap peye w nèt. Ok. Epi, men sa k pase. Kounye a nou di w, Gen de moun ki gen plis kapasite ke yon lòt moun. Gen moun ki ka enskri 20 moun nan nan 15 jou. Sipoze yon moun ta enskri yon moun, chak 15 jou li te ka enskri 20 moun. Ebyen moun sa a, an total, l ap genyen 20 000 pèso le mwa, paske chak kenzèn y ap ba l 10 000 pèso, avèk 10 pousan an toujou. Si w ka enskri 15 moun, 20 moun chak 15 jou, ebyen, w ap genyen 10 000 pèso chak 15 jou. Sa vle di 20 000 pèso. M kwè l yon afè de 60 000 pèso ann Ayiti. Men, nou gen ti kondisyon pou nou trete avèk moun Ayiti yo. Oke? E nou di konsa, anndan Fodepè, pa sèlman gen pòs monitè, gen lòt pòs toujou, pòs de travay, men nou tyen aske nou wè eksperyans chak moun k ap viv anndan òganizasyon an. Poukisa? Paske sa se premye objektif nou n ap akonpli la. Premye objektif nou se rasanble Ayisyen nou konnen, nou wè ki konsekan, epi pou nou fè yon bagay. Tout moun gen plas yo anndan Fodepèk. Sa vle di gen lòt pòs toujou, men fò w pase pa la. Fò w pase pa pwomotè la. Mwen menm k ap pale avèk nou an, se pwomosyon m ap fè. Jwenn nou pou travay anndan pwomosyon an, sa vle di se yon travay ke mwen. Demen si Dye ve, petèt m ka benefisye yon lòt pòs anndan Fodepèk paske m fè yon travay de pwomosyon. Kit ou fè l nan radyo, kit ou fè l, nou bezwen w enskri 20 moun swa pa 15 jou oubyen pa mwa. Lè sa a, ou gentan konnen konbyen kòb w ap benefisye. Nou aprann sa yo pou mwen paske se, m konnen se pa yon salè kòmsi ki konsiderab, yon grand choz, men se yon òganizasyon sosyal. Si n ap peye sa a, m panse se yon gwo efò ke n ap fè. Nou konprann? E otan ke w ka ede nou jwenn moun ki kapab, ki pou entegre travay sa a, ki pou fè l, piga nou fè egoyis, paske se pa sa a sèlman nou. Sipozon nan yon lokalite ta gen yon afè de 30 pwomotè, n ap fòme yon kowòdinasyon. Pwomotè a gen dwa sòti nan moun ki enskri yo oubyen li sòti deyò. N ap fòme yon kowòdinasyon, lè sa a, n ap jwenn anplwa fiks. Poukisa? Paske kowòdinasyon sa a, si kowòdinasyon an fòme avèk moun ki enskri, nou genyen pou nou travay avèk levye a, nou genyen pou nou travay avèk BACFAD, nou gen pou nou travay avèk PALCHAD, nou gen pou nou travay avèk SIDOVEF, SIVOZEF, nou gen pou nou travay avèk, men fòk ou se manm aktif pou travay avèk lòt enstitisyon yo. Sa vle di w ap jwenn pòs wi nan lòt enstitisyon yo pou fè kòb, men fòk ou se manm aktif. Mentnan, si w pa manm aktif, w ap rete o nivo de FODEPEC, ki se yon òganizasyon sosyal, gen sèvis n ap bezwen, gen manm ki pa ka bay li, mentnan n ap anboche lòt moun pou bay l. Pa egzanp, aktyèlman la n ap chèche yon kontab pou biwo a. Men fòk se yon kontab ki rekonèt pa Leta dominiken. Se yon kontab ki rekonèt pa Leta dominiken, ki gen lisans Leta dominiken, nou konprann, yo rele sa kontab notarye. Paske pou w antre sou platfòm nan, pou nou konfye w kòd platfòm nan, fò w siyen yon kontra devan notè ba nou, pou nou konfye w kòd platfòm nan, epi w ap kapab fè yon seri de tranzaksyon sou platfòm DGI ba nou an. Ou konprann? Lè sa a nou bezwen w, fòk ou legal anndan peyi a, fòk Leta rekonèt ou, oke? E nou pa ka pran nenpòt moun. Bon, nou li sa yo pou mwen mezanmi, li yo, si nou gen kesyon na poze. Wè, si nou gen kesyon na poze mwen, epi tou ma va reponn nou. Li yo byen pou nou wè. Yon moun nan lavi dwe genyen yon asirans pou si l malad. Tanpri, si yon moun pa manm aktif Fodepèk, si w malad, rele Ti Pyè Richa, pa rele Fodepèk. Paske sistèm nan la pou nou tout antre. Nou pa bezwen konn ki kalite moun, men nou la pou nou tout antre. Yon moun ta dwe gen yon pansyon, ou gen yon asirans pou si w granmoun ou pa ka travay ankò, fò w gen yon enstitisyon ki pou asire ke ou te travay ladan l, ebyen l dwe ou yon bagay. Se pa yon bagay y ap al fè w kado pou w ap mande moun, tanpri souple mezanmi, èske, non, c'est un droit légitime. Paske ou siyen akò avèk tèl enstitisyon, ou gon yon kapital ki depoze, enben nan kapital la yo te di tan pou pansyon w, tan sa a, fòk li la. Mentnan, poukisa nou di pi piti 100 000 pèsòn? Pi piti. Se paske lè moun nan enskri anndan Fondepec, li devni manm aktif, enben li gen dè aktivite ekonomik ke l pral jenere anndan òganizasyon an ki pral ba l benefis. Enben anndan benefis sa yo, y ap genyen yon pati ki prale sou kapital sosyal la k pou fè l grandi. Otan ke kapital sosyal ou ap grandi, enben asirans ou ap grandi, pansyon w ap grandi tou. Pa egzanp, si ane sa a m te gen 20 000 pèso, enben aktivite m ap mennen nan Fondepec fè lòt ane m vin gen 40 000, enben pa bliye, l ap pral miltipliye 3 fwa, 40 000 nan 3 fwa, 3 fwa 40 ap ba w konbyen mezanmi, m pa konnen non, 120? L ap pral ba w 120, 120? Oubyen, wi, 3 fwa 40, 120. W ap gen 120 000 sou asirans ou. Èske nou la? 3 fwa 60, alò mwen di 3 fwa 60 sou asirans ou, k ap ba ou 180. Enben, w ap gen 180 000 pou asirans ou. Wè? Sipozon m ta vin ogmante kapital sosyal mwen 100 000, enben, m ap gen 300 000 pou asirans mwen, m ap gen 200 000 pou pansyon m. Sa pral depan de konbyen ane m fè m ap travay anndan Fondepec, fò m gen yon kapital. Fò kite yon esperans. Si pa egzanp nou te ka fè sa, pou chak Ayisyen k ap viv anndan seksyon kominal yo antre anndan sistèm nan, chak Ayisyen ki nan komin yo, yo antre anndan sistèm nan, sa ki aletranje, nou antre anndan sistèm nan, nou t ap wè ke nou pa moun k ap mache mande moun ankò. Nou t ap wè ke nou pa bezwen mande moun ankò paske nou t ap konstwi seksyon kominal yo. Pou pi piti, fò nou ta genyen 2 milya ou 1 milya de goud ou de dola, m pa konnen, k ap brase anndan chak seksyon kominal. Lè sa a, seksyon sa a t ap reprezantatif paske Leta t ap gen enterè pou l kontrate de konpayi ki pou fè wout, bay elektrisite, bay dlo potab, paske gen moun, gen kòb k ap brase. Toutotan pa gen enterè anndan yon zòn, yo pa pral envesti ladan l pou ou. Poukisa yo pral envesti ladan l? Si pa gen enterè ladan l. Kwè m si w vle. Si anndan yon seksyon oubyen anndan yon komin, se 200, 300 goud k ap bouyi ladan l, Leta pa gen enterè menm pou l voye w, pou l peye majistra w la. Se avèk anpil imilyasyon wi y ap peye pwofesè lekòl, kazèk, majistra. Se ONG pou degaje pou fè sa. Paske Leta pa gen enterè nan sa. Ou konprann? Fòk nou konstwi yon sosyete aktiv. Hein? Yon sosyete aktiv, yon sosyete endepandant. Nou kapab, si sistèm nou an, alò m pale nou yon sistèm kapitalis demokratik. S on sistèm ki pou ale paralèlman avèk sistèm kapitalis oligarchik la. Mwen menm mwen pa pale de destriksyon de sistèm, men m pale de transfòmasyon de sistèm. E lè m pale de transfòmasyon de sistèm nan, m pa pale l dan le sans ke l ye la. Non, non, se enplantasyon oubyen restorasyon ou enstorasyon d'un nouveau système face à l'autre système. Se pa pou detwi lòt la non, ou bezwen l. Chak sosyete dan le mond antye gon sistèm kapitalis oligarchik. Mentnan nou menm, pou nou amòtize doulè nou, pou nou kapab pa soufri tèlman, nou dwe enplante fas a sistèm sa a yon sistèm kapitalis demokratik. E pa pou al nan lagè avèk li non, okontrè se pou bay fòs. Mwen di nou sa ankò, moun k ap di nou pou nou kouri dèyè oligarchik, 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 ban m yon peyi ki pa gen oligat. Di m yon peyi ki pa gen mafya. Nan ti liv sa a, kote li ankò a? La a m pale nou de 3 tip de mafya. Alò, m antre nan politik la wi. 3 tip de mafya sa yo, se mafya otochtòn k ap viv anndan peyi a ki nasyonalis, ke Ayiti pa genyen. Ou gen mafya otochtòn k ap viv aletranje paske yo egzile yo pou yon sikonstans kèlkonk, sa yo rele yo pwazon sosyal. Ou gen mafya etranjè lan k ap viv anndan peyi an, ki monte konpayi l ki pou souse tout ti opòtinite ki genyen. Mentnan nou rele sa cheni sosyal. Poukisa? Paske l fin manje fèy la, l kite l fè yon ti pouse ankò, aprè l manje l. Se sa, se de sa l viv. Li pa bezwen w mouri toudenkou non. Ni non plis tou pa pale de devlopman. Se sèlman l bezwen fèy ou pou l manje, toutotan w gen fèy, l ap manje fèy. Men mafya ayisyen an, mafya otochtòn nan k ap viv aletranje a, li menm si w mouri, zafè gade w. Paske l deja gen yon pozisyon, fò l sovgade l, se avèk san w pou l sovgade pozisyon ke l ye aletranje a. Men mafya nasyonalis lan se li k ta dwe pwoteje resous peyi a men Ayiti pa genyen l enben tout sa nou genyen livre nan men bandi. Ki bandi yo ye? De tip de mafya sa, mafya etranje, mafya ayisyen k ap viv aletranje. Sa vle di ke èske yo mal pou sosyete a? Wi yo mal pou sosyete a paske yo pa gen konsyans nasyonalis. Yo pa bezwen fè wout lakay ou, yo pa bezwen gen elektrisite, yo pa bezwen gen lopital, yo pa bezwen sesi, yo pa bezwen se lòt. Bon sèlman Yo mentni w nan yon pozisyon kote pou se yo menm pou w wè kòm sovè. Pa egzanp, y al fè ti operativ medikal, yo voye de twa ti medikaman ekspire. Lè gen, pa egzanp, siklòn, yo voye ti mayi, ti pwa, ti diri ekspire ba ou, ti koko ekspire. Ou konprann? Ou toujou nan yon eta mizerab pou w toujou bezwen èd yo. E fò w sipliye yo pou met ajenou pou w mande yo pou yo ka ba w yon ti mamit pwa, yon ti mamit diri ekspire. Si nou te ka leve tèt nou pou nou travay, pou nou tounen nan pozisyon nou te ye lè nou te konn ede lòt moun nan. Se sa sèlman ki t ap fè m mouri avèk jwa. Sa sèlman k t ap fè m mouri avèk lajwa. Pou m ta wè Ayisyen k ap travay, epi pou tèl peyi gen pwoblèm pou nou leve, pou nou chaje avyon nou, elikoptè nou, nou pral ede yo. Pa ede yo fè lagè, non, nou p ap ede moun fè lagè ankò. Pa gen bagay konsa pyès. Lagè la se yon blòf ke l ye. Se gran nèg ki toujou benefisye de sa. Alò nou menm malere, nou ap chèche lapè. Ni an Repiblik Dominikèn, ni an Ayiti. N ap chèche lapè pou de peyi. Nou p ap chèche pou nou fè lagè. Pa gen lagè vre. Pa gen yon rezon pou nou fè lagè. Alò fò m di w, ni Repiblik Dominikèn, ni Ayiti, nou pa gen yon rezon vre ki valab pou nou fè lagè. Se pa vre. Se yon pakèt manti yo ba nou. Konsa, m ap di nou, m ap di nou, pran swen sa m di yo. Alò, gen ladan yo, nou gen dwa pa dakò, wi. Malgre pa dakò a pa vle di e pa bon, yo pa bon non.